Kòm ou obeyi, ou bese tèt ou devan m. M ap di w yon bagay, pitit gason m. Konnen manman w se nou de sèl la l genyen. Men l kite peyi a, l al chèche lavi, se pou ou menm avèk ti sè w. Total, si w sòti, ou fè tout jounen w deyò, e zanmi kounye a yo se move konsèy y ap bay moun. Si yon vakabon antre nan kay la kounye a, li met men sou sè w la, èske w p ap fache? M p ap fache non, non, mwen konnen m pa ka ret anndan an, estrès, tout bagay. Konn kòman pwoblèm yo ye deja, tonton. Ah, ok, m te mande pitit la yon ti non. Li la tou kò l sou sa tou, m pa kite l la souvan pou kò l. Men se ou gason, pitit gason. Se ou gason. M pa kite l la souvan pou kò l, bòt. Nou soti n al fè defoule, nou konn kòman bagay yo ye. Ah, fò w pridan gason, paske m pa ta renmen nan ras la vin gen moun k ap fimen bwonz, ni gen moun ki pral fè sa k pa sa non, ki pral fimen makon, bagay sa yo. Zanmi pa ka gate, non, mèt kwè nan pitit. Ah, zanmi gate zanmi wi. Zanmi pa ka gate pitit gason. Sèlman, se sèl bagay ki ka fè m leve men sou ou, se si m ta vin tande non de Messi Dieu nan bakon ou nan bwonz. Non, e toujou menm non menm nan. Non, men ok, pitit gason. Non, men ok, gason pa m. M ap bwè ti dlo a la. Ok. Ok, ou mèt al degaje w. Ok, gason pa m nan. Chè, se sa timoun yo lè w gen yo fò w ba yo konsèy. E neve m yo ye, e ti nyès mwen. M jodi a se mwen. Demen si Dye vle se yo menm. Alo? Tonton manman m wi. Oh oh! Hey! Sè m nan kay la, di manman m nan kay la. Manman kòman w ye? Ah ou konnen nou la manman n ap swiv bagay yo poko yes pou nou. Tèt chaje. Lekòl la pa ouvri, m pa ko jwenn anyen non, m pa ko jwenn m ap bouske, m pa ko jwenn anyen, m pa ko jwenn ti degaje ditou non, m pa ko konn sa m pral fè la pou lekòl nou la. Bagay yo difisil vre manman men plis plis se pou kay la e pou kay la pwoblèm nan e pou kay la paske m pa vle pou nou deyò m pa vle pou yo mete nou deyò si nou pa ka peye kay la. Wi men ou konnen Bondye pa gen anyen l pa ka fè, m avan yè semèn pase an wi m te pale avèk tonton nou wi, m te di tonton nou fò l pase wè nou paske m pako ap travay sa l jwenn pou l pote pou nou. Epi tou, pou l gade kòman l ka ede nou, men jan m tande vwa a, m wè vye frè m nan kòmanse kò a kòmanse desann. Li la wi, li kòmanse granmoun vre wi. Men l ap la pou l voye je sou nou. An wi, m te di sa wi. E kote frè w menm? Frè! Wi, men sa w fin la e. Men mwen m bezwen pale avè w. Fò nou pa fè dezòd wi, fò nou kenbe Alo, manman cheri. tèt nou lè bagay yo difisil. Fò nou pa fè move zanmi. Manman. Kòman w ye ti gason? M anfòm wi cheri, ou manke m wi cheri. M konn sa pitit gason, m konn sa. M tande kay la prèske bout, men pou jis kounye m pa ko jwenn anyen, m pa ko jwenn yon ti degaje ditou non. Non, manmi ou mèt poze, konsa bagay yo ye, paske chak moun ki pati toujou gon peryòd konsa pou yo travèse, ou wè sa m di w, pa bezwen fè cho pou nou deja tonton nou te pase wè n jodi a, ou konprann, malgre l vin la l fè kòlè, ou konprann, nou te fè yon sòti, ou konnen n pa ka ret anndan, n te fè yon sòti m rive kot nèg yo, l pa dakò, ou konnen sou prensip li n ap mache. Men God la ap jere tout bagay, ou mèt tèt frèt, sèlman m ap fè devwa m voye je sou ti sè a, ou konprann, ou konnen mwen sèlman m genyen mwen pou voye je sou li. N ap regle tout bagay, bon men fò w la, ou pa, li pa sista pa jis fò w la bagay sa yo. Non bon e bon manmi cheri ou konnen ou pa ka gate pitit gason an. Fò w la, ou ap salye fò w. Sista pa di w fò w la. Alo sè an. Ah sè an m fò w la wi. Ah ou konnen w te pa tou te avèti m. Si w pa t avèti m ou t ap pati. M pa t ap pase nan kay la. Efektivman vre m pase nan kay la lè m di sa sè an. M met lòd nan dezòd wi. Wi wi toujou kenbe konsa kenbe konsa paske gon yon lè kap rive la paske m konnen jèn gason an pap ret nan kay la fòk se ou pou al jwenn demwazèl la pou mwen pou voye je sou yo pou kenbe kay la pou mwen. Enben yon sèl bagay map diw sè anm, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm non byen ke nou pa konn ki maladi frekan kounya, Kilè frè w ka tonbe, ka gen yon pwoblèm nan sante li. Men ane kay sa, m ap peye l pou timoun yo, tande tonton, frè w la. M ap peye ane kay sa pou ou. Ebyen ok freo, mèsi davans. Pa gen pwoblèm sè m, m kontan anpil, nou poko tonbe gras a Dye, nou pa konnen si maladi pap lage n atè non, men ane sa ou mèt fè tèt ou frèt, map peye kay, map ba ou manje sè m, ou mèt fè tèt ou frèt ok sè m. Ebyen ok pa gen pwoblèm map priye pou ou pou Bondye ka gade w pou l pwoteje w pou l ogmante soulaj ou. Ok sè m, gon pitit kenbe m la m pap ka kenbe l non, map pase w pitit yo. Ok ok sè m, bye wi sè m. Ebyen map pale manman. Ebyen ok cheri m prale wi kenbe tèt ou pran swen kay ou pran swen tèt ou epi voye je menm lè w pi piti voye je sou frè epi tonton nou la avè nou na pale tande pitit mwen. Dakò. Dakò bye. Bon banm di w yon bagay men, gen bagay ou pa dwe di manmi yo non men. Non fò m di l paske gen de zanmi w ap fè m p ap pran lanmou. Non gen bagay ou pa dwe di manmi yo, but m pa gen pwoblèm pou zanmi, e ti sè m yo gentan konn kiyès m ye deja. Men avan w di manmi yon bagay w ap rele m ou di m sa anvan men. M te pale ansanm avè w talè a la deja. M pale avè w anvan tonton m te vini an m te pale avè w deja. Ok, lè w fè yon bagay ou menm konbyen fwa m rele w m pale avè w? E pa de twa fwa yon bagay ou rele m yon sèl fwa sèlman li pale avè m epi w di m konsa. Lè w rele l ou di l sa la ok kounya kòman l pral panse bagay yo. Yo fò w pran tèt ou menn, sa vle di mwen menm e pa di m pa ta ka di bouch ou e pa menm respekte w respekte moun menm m pa di pou fò w respekte fò w poze w menn. Pral fè manmi an panse pede voye bagay nan tèt li fò w poze w menn. Li deja, li deja. Manman, manman, di manman m sa manman. Li ret la l ap plede veye. Gade kote l pral veye moun nan kay la la. Sa w gen la pitan? M pa gen anyen non tonton. Pa la tonton, pa la tonton pitan, pa la tonton. Pa la tonton. Non m pa gen anyen non. Frè m sot deplase la, li t ap pale avè m poutèt manman m te di pou afè baz li gen anba a, poutèt sa wi. L ap pale lèd ansanm avè w? Non, m t ap pale, li di m pa t sipoze di manman m afè baz li gen anba e mwen menm m deja pa renmen gwoup zanmi sa yo l genyen an. Kote rasta? Li la wi, li la wi. Rele l pou mwen, rele l pou mwen, rele l pou mwen. Rasta! Rasta, ou pa tande tonton m ap rele w? Yo, m ap vini. Ay sa banm tèt fè mal lè m tande yo mesye. Pwoblèm pou sè m nan. Men m ap korije sa wi. M ap fè sa. Li pa tande kreyòl. Apa e sou mwen li t ap pale anpil la, e sou mwen li t ap fè kòlè la poutèt m di manman m sa. Nan men, ou pale avè l an pòtigè non petèt la vini. Rasta! Li konn sa l fè a. Konnen w neve m pa konn kiyès m ye. Rastondo! Cadê você? Rastondo! M pa di w, neve m fin pale pòtigè la kounya. Koute, gason m chita la, m pa di nou bagay. Chita, chita la. La pou chita. La pou chita. La pou chita. Gade. M pral di w yon bagay. Tande byen sa tonton w pral di w la. Men si w vle, jodi a 22 dawout 2020, ekri l. Ou wè sè w? Aprann renmen sè w. Sè w se pitit ou. Mwen menm, ou wè manman w, kote l ye la? Nou te viv kwè frè avèk sè vre. Menm vle manman nou pa t vle nou pou nou t al fè kay lòt kote, nan yon sèl lakou, tèlman nou te gen vi. Ebyen, se vi sa m ta renmen w gen avèk sè w nan kay la. Kòm mwen gen pou m vin abite nan kay la, yon sèl bagay m ap di w pitit gason m, m pa rayi w non. Renmen sè w, se pou fè yon nèg renmen sè w. Lè yon nèg kwaze avèk sè w nan lari, se ou menm ki gran frè l ki pou fè yon nèg respekte l. Si w pa respekte l, si w ap blaze l, e yon nèg, kòman yon nèg pral fè respekte l? Lè sa w pral fache si yon nèg ta renmen sou li. Men lè sa l ap twò ta, se ou ki te ba l chemen an. Ou mèt mande manman w nenpòt lè w vle, m pa bezwen la. W ap mande manman w kijan m te konn viv ansanm avè l. Pitit gason m, sa w al di manman w nan se sa, m apiye l mwen menm. Se pou l avèti manman w, pou si yon bagay mal ta pase demen manman w ap gentan konnen nan ki sa w te ye. Men m ap di w yon bagay pitit gason m, Ou mèt poze lespri w. M ap peye kay la, m ap met manje nan kay la pou nou, e m ap ansanm avè nou, m voye je sou nou. M pa vle w fè nenpòt zanmi. Nèg yo deyò a kounya la, yo lage nan vann dwòg, nan fimen bakouy. Ou konn sa m ap di a? M pa konn bagay sa yo non. Ah bon, m byen kontan w pa konn bagay sa yo. Ou pa konn pran sant li tou lè w ap pase kèk kote. Oh, gen tout bagay boule. M wè se yon bagay k ap boule. Ah men eskize m, son tou bon, bon se li menm. Tanpri gason m, respekte sè w, voye je sou sè w. Mwen menm, mwen pral lakay mwen. Men m ap tounen pa twò lontan e m pa di nou kilè m ap tounen. M ap tounen vin fè de twa tan ansanm avèk nou la, jiskaske manman nou jwenn travay, lè sa mwen menm, m ava kite kay la. Oke? Men n ap tann ou wi tonton. Enben oke, m ta swete sè w, lè m tounen la pou m pa tande ou nan bri, ni nan pale lèd, ni nan pale dwòl ansanm avèk, jere sè w. Nou wè jodi nou pa konn demen. Gen yon gwoup Ayiti ki te di sa wi. Men se sa yo rele barikad. Barikad ou barikad? Barikad wi nèg sa yo te di bagay sa. Nou wè jodi nou pa konnen demen. Eben viv ak sè w paske lavi pa long. Ok gason mwen. Dakò. Ou dakò avè m? Dakò. Enben ok. Anvan m ale la, m ap kite sa nan men nou pou nou si nou bezwen achte yon ti kleren pou nou ka achte l. E pa kleren non. Yon ti klere. E pa kleren non, yon ti klere. Ou kwè l gentan ap ri, li tande kleren. M ap bay nou chak youn. Paske nan, m ap tou di nou sa pitit mwen yo. Wè nan pataj, pa gen ti, pa gen gran. Manman nou ta mouri kite kawo tè sa l gen Ayiti an la, humm. Se demi pou ou, demi pou li. Kenbe sa nan men w tande nyès mwen. Mèsi tonton. Kenbe sa nan men w tande neve mwen. Mèsi. Enben, tande sa m di nou an wi. Wi, m tande. Wi. Tande nyès mwen. Wi. Enben oke. N ap jere tout bagay. Enben oke nyès, oke pitit mwen. Wi, al ouvè pòt la non. Oke. Ou menm ou chita la w ap di m al ouvè pòt. Yo men, sa m di misye a, misye pa kontan men. M pa t sipoze di sa men, kòm m te gon gwòg ki t ap toumante men. Se sèl nèg ki zanmi m nan vil la men. Si m pa zanmi misye, m pa wè lòt nèg m pral zanmi non men. Antouka fò m jwenn misye men pou m pale misye men sa m di a m pa t sipoze di konsa m te pa. Yo men, menm si nou konn fè tout blag men gen de bagay ou ka rantre men. Sitou men, manman nèg la fè m pati. Epi pou m ap di sa misye ap kontinye trayi m trayi l men. M pa konn pi devan si m ap trayi misye men nan moman sa m pa t sipoze fè bagay konsa men. Fò m chache jwenn misye men pou m zanmi avèk misye wè men. Misye di m wè, e ti blan, jan w pale avè m nan se pa konsa nou te konn ye men, wè, ok yeah. Paske men devan tout nèg yo ou demoutre ou pa gen respè pou mwen men. M ta konseye w pa di sa ankò paske m se yon nèg ki ba w anpil respè. M ta renmen zanmi w e se sèl nèg m gen zanmi nan vil la. M fè konfyans. Depi jou sa ou dim sa wè lèm vire a m pa diw anyen, sa fèm mal anpil menn. Shit menn, misye pran sa nan yon lòt sans menn, fòm chache misye menn poum zanmi misye menn. Antouka mwen m pa gen tandans poum fè misye mal, men misye ka panse anpil bagay menn. Kòm manman misye pa la mwen pral di se yon blag m fè jis pou nou kenbe amitye a. Shit.